Nan chak lekòl toujou gen yon nèg. Li konn youn nan sansè yo, oubyen se rete w rete w wè l pami manm direksyon ou pa konn ak ki tit l ap fè sou moun. Fè bri nan koulwa lekòl la sèl sa l pwòp. 10 rigwaz mèt nan men l pa gen elèv ki pete ba l santi. Telefòn ou te nan men w, ou wè l ap vini, telefòn ou stil nan men w. Chemiz ou te deyò, ou wè l ap vini, chemiz ou stil deyò. Ou chita sou tèt ban, ou wè l ap gade w, ou ranje kò w pi byen w ap manje dan, paske se yon nèg gwo anvi. Kote nèg sa bat kò l, se lè egzamen. Li toujou ta mwens moun, li toujou ta pran fèy moun. Menm si w tande l ap pouse kò l konsa, blofè fini wi. Pifò elèv k antre lekòl la avèk fo kanè, e pa li yo pase. Elèv ki pa pase lekòl la, men ki al fè lòt klas kanmenm. E li menm ki jere sa. Menm elèv sa yo konn ap derespekte l. Gwo reyinyon konn ap fèt sou do l nan fen ane a pou yo fè yon ti manyen l. M konn nan reyinyon sa yo. Anpil fwa e mwen menm k ap bese kòlè a chantè yo pou m di, mesye, nèg la gen madanm, li gen pitit, nou ka fè yon ti manyen l, men pa kite l atè. Nan menm lekòl sa toujou gen yon nèg. Yo rele l sansè, prefè disiplin, Men l pa bezwen tit sa yo pou l domine. Non l sèlman sifi pou mete lapè nan tout lekòl la. Prezans li defini silans absoli. Pa mande Bondye yon sa l ta fè dezòd. Gen yon elèv nan sal la ki te deyò, k ap kouri antre pandan l ap di timoun, men mèt entèl ap moute mach la. Sa w tande a tout lanmourèz dekole, telefòn antre, tout timoun chita byen dwat. Mwen m konn pran yon kaye m fè pòz m ap gad nòt, tout sa fèt nan mwens ke 3 segond. Li parèt, li gade sal la. Epi l ale. Tout timoun lage souf yo. Se pa nèg pou chache nan kont avè l. Sa ka mal pou ou. E si w ta tonbe nan kont avè l, pyès elèv p ap kanpe dèyè w. Yo p ap vin deyò pou ou yo menm. Nèg sa gen yon lis nwa. Si w kite l mete non w ladan l, menm si w fè mwayèn 9 nan fen ane a, w ap deyò. Li k ap pran kanè w la pou l mete admi ayè. Kote w fè l nève al ka al nan direksyon an, Li pran kaye lekòl la, paj li wè ki gen non l lan, li tou chire l akoz de ou lòt timoun ka deyò tou. Se lekòl l ap fè. Poutan se youn nan manm direksyon an ki gen plis respè. Elèv ki sou travay tout bon yo se zanmi l. Lè gen yon aktivite k ap fèt nan lekòl la pou klotire ane a, se li ki jwenn plis omaj. Menm nèg ki fè ane ap bay pwoblèm. Nèg sa yo li fè ane ap foure sizo anba cheve yo. Li fè ane ap dekoud pye pantalon skinny yo. Li fè ane ap voye nèg yo lakay yo al dèyè paran yo. Lè nèg sa yo fin pran kanè, yo wè mwayèn jeneral yo 5 0 0, yo admi pou yon lòt klas, yo leve l anlè, yo pote l sou do. Malgre l te di avè yo pandan ane a, nèg yo ba l respè a.